Malpwòpte a fè wont sèvi kòlè l ap vin di konsa ou l pa wè anyen pou mwen mete sou rezo a pou denigre l. Manti, manti, paske l sezi. Li pa t janm konnen si Kada te gen vwa yo vre. E m gen voice, m gen pa voice non, m gen text message kote lè Kada t ap anmède Lovely, Lovely si tèlman ap pale, li kòmsi yon moun ki, kòman w di bagay la, li shocked an anglè, kòmsi l tèlman sezi, li pa konn kote pou l mete kò l, paske li panse vwa l yo ta pral mete deyò jou sa lè Kada te di l te gen vwa manzè k ap pale Doudoune mal la. Wi, li ekri m, l ap kriye, l ap sesi, l ap sela, epi apre sa l di konsa, o wi, li pa wè anyen moun rezo ta di l pou l demanti, l ap fè moun sèvi kòlè. E m gen text message kote manzè t ap di, o m ta kite rezo a wi, men moun yo ap pran m pou lach. Manzè foulay, li pa bon. Apre sa manzè genyen, manzè konnen m se yon moun ki pa renmen pale. Yon moun te mèt ap di m gyèt manman m la, eskize m p ap reponn ou. Se sa fè w la fè tout pil kaka sa yo ap poste, ap sesi. Paske w a imajine w fin pran vwa w, m fin tande k ap pale mal. Kounye a w ap vin ouvè gagann ou sou mwen ankò pou w ap pale tenten. Hehe. M ap antre nan zo manman nou si nou wè n ap vin ekri m, n ap vin di m bay vag. Paske lè Lovely pran pou l pale kaka sou nèt la, m pa wè nou di l anyen. E aplodi n ap fout aplodi l. M ap joure nou wi. Depi m jwenn yon grenn mesaj k ap di Landy bay vag ankò, tande boule m ap fout joure nou, m ap antre pye m nan byen long nan bouda nou. Gade pou wè. E nan bagay fè silans sa wi. Chak lè malpwòpte a di yon bagay m pa reponn li an wi ki fè l panse l gen pye sou mwen li ka pale tout kaka de mwen an. Gèt marenn li ankò. Ke Lovely bwè pwazon l touye tèt li. Sa pa deranje m. Men m tèlman rayi tifi a menn. Yo di w depi yon bagay ap pase lakay ou a pa janm rele sanzave ansanm avè malandren pou w rakonte sa non. Paske m sonje m gen yon pwoblèm lakay mwen ou menm. Nou pa mande m kont. Kiyès m al rele ou menm Lovely m al rele. Bagay la tèlman fè mal Lovely m al rele. M menm voye vwa yo bay Lovely pou Lovely tande. Se dènye bagay m te ka fè nan vi m. Kounye a w panse w pral pran vwa sa yo pou mete tifi a nan pwoblèm? Tonnè boule m l ap vin pou ou. Kote w ye Indiana l ap vin pou ou lanmèd gyèt manman w. Wè nan moman jodi a la m pa fout medya m pa fout anyen. M pa anyen m pa medya m pa fout anyen. Kite m jere biznis mwen ansanm avè malandren an. M sonje lè l t ap fout pran kay sa. M di Lovely ou pap travay. Why ou pral pran yon apatman poukisa w pa jis pran yon chanm ou rete pito. Why ou pral pran apatman sa etandike w pap travay Lovely. Di yo mwen menm m pa ka rete nan kay sa paske moun yo ap pale l mal, moun yo ap des, moun yo ap dat. Epi manti yo li k t ap pale moun yo mal. Li ak pwòp bouch li k t ap pale moun yo mal, moun yo fout li deyò, li oblije al lwe apatman. L al lwe apatman an, malgre l gen Sofia ansanm avè l wi, li pa fout ka peye apatman an pou kò l. Konbyen kòb w ap peye? 400 dola. Ou pa ka peye l pou kò w. E tandiske w ap fè zen maten, midi, swa, YouTube peyi. Se mande w ap mande prete. Epi kounye a w panse w ka vin ranse ansanm avè moun. M tèlman fè m mal pou manzè jou sa. M sonje lè l t ap regle bagay apatman an, li pa gen paycheck, e pa paycheck non, pay stub, paske pou w pran apatman isi fò gen yon bagay ki rele pay stub pou yo ka kontwole konbyen kòb ou travay pa mwa, pa ane pou yo ba w apatman an. Yo, nou pa mande m kesyon. Nou pa mande m zen an, ba nou m ap ba nou zen an. Manzè, kè m tèlman fè m mal pou manzè, m oblije di manzè kote pou l ale pou l al fè pay stub la. Se yon fake pay stub li te fè. Ou wè tout sa ka mete l nan pwoblèm ansanm avè apatman sa, ou wè l kite Sofia ladann nan. M ka, se yon fake pay stub li fè, li di l travay pou 35 000 dola epi manti, fèzè. Malpwòpte a pral. Pou jiska prezan m gen screenshot sa yo la. M gen screen yo la, manzè se nan foulay l ap viv. Li pa moun anyen li pa ye. Imajine nou pou m gen yon nèg epi pou Lovely gentan konnen nèg la marye. Di m si se pa obsede manzè obsede de mwen di mwen. Pou m a yon nèg pou Lovely gentan konnen nèg marye, Lovely konnen yon nèg pi byen pase m pou l ap poste. Oh wi, fanm nan ekri l foulay! Gamez, foulay, ou twò foulay, kite. O kaka, 21 an sèlman w genyen wi baz. Kèt mesye, m sezi, m tranble. Kounya la nou dim nou still ap pran manzè pou moun toujou. Nou still ap pran manzè pou moun toujou. Tout tan se li, tout tan se li. Kèt mesye. M ap tann live sa ak fòs. Antouka.